told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and Misye di m li pale avè w, ou te gen de bèl nana k chita avè w, but mwen m pa t la, se misye k ap esplike m. Men m kwaze avèk youn pandan m ap antre la. M p ap ba w manti. Manzè enpresyone m, man. Manzè frape ansanm avè m. Yo, m santi yon gwo chalè k moute sou mwen, menm tan m santi m ta posede manzè. Bon, bro, ban m di w byen menn. M te gen de moun la avè m vre. Se mennaj mwen avèk yon zanmi mennaj mwen menn. Pa di men mennaj ou a k enpresyone w. Bon, sa pa t ap etone m paske kanmenm s on bèl timoun menn. Ok. Demwazèl ki te frape ansanm avè m nan, li yon ti jan sexy. E anplis li wouj. Li te ban m non l, li rele Deborah. Deborah. Oh! Yeah. Bro, e li menm manzè. Madanm ou? Ki zanmi mennaj mwen an menn. Men, pou byen di w papa, ou rive kote m, m pa konnen si m ap ka ede w menn, paske m pa konn anyen de li menn. Oh. Premye jou, premye jou m kwaze l ansanm avèk mennaj mwen. Men ou di m se zanmi mennaj ou, anfèt, m panse ou ka pale ansanm a mennaj ou, epi l ba w yon ti ide kòman ou ka ede m jere sa menn, e gason nou ye menn. M pa konn anyen de li, petèt, mwen menm m ap fè tout mwayen posib menn. M ap chèche enfòmasyon de li nan men mennaj mwen, m pa konn anyen de li pou le moman. M pa ka di w anyen de li menn. Dayè m te nikman parèt la, m fin salye yo, m te tou deplase. Dayè, daprè enfòmasyon ke mennaj mwen ban mwen, se yon timoun ki pa gen mennaj e l pa ka ret deyò. Sa m ap chèche menn. Sa m ap chèche, m pa gen pwoblèm pou m al kay li, pou m pale ansanm avèk paran l menn, jis pou m mete m alèz avè l menn. Bon, men w konnen nan tan sa papa, gen paran ki sadik. W ap jwenn sa, w ap jwenn sa. Gen paran ki frajil anpil pou timoun yo. W ap jwenn sa. Men mennaj ou zanmi l, ou ka pale ansanm avèk mennaj ou, epi li ba w ti apwòch kijan m ka jere sa menn. Men bro, pa gen pwoblèm menn, m ap ede w menn, men antouka, kanmenm menn, met nimewo w la m panse. Ben wi, se enpòtan. Men m ap di w tout sa k tonbe menn, degaje w. Yeah, pa gen danje. M tou mete non an bro. Pa gen danje baz. Ok, Mike. Ok bro, pa gen danje non menn, m ap jere sa. Frè m konte sou ou menn. Ah pa gen danje. E menm lè m pa ta kwaze l ankò, ou konnen ou gen kontak mwen epi madanm ou se zanmi l, m panse alèd de ou menm m ka tounen kwaze l ankò. Ou pa, ah, bon m gentan di w bro, m ap jere menn, lapèn yon gason se pou tout gason wi menn. Ben m kontan frè m, m p ap rete non. Dayè yon bèl timoun konsa pou l ap mache san mennaj menn. Mezanmi, e mwen m bezwen fanm pou m fè vi m papa. Kan menm papa, atis yo pa, atis yo pa renmen pran fanm pou fè vi yo, pou nèg konnen yo non papa. W ap jwenn sa, e m pa rete frè m, ou pa bezwen antre nan politik, m lage. Yeah, respè zanmi. Sa, nèg sa yo papa. Wè nèg la atis papa, depi l wè ti po timoun nan jòn, l anvi manje l. Wè mwen menm ki pa konn anyen de fanm sa, bon kisa m ka fè la? Si toutfwa ke m pa l kite, ou tande l manke respè. Si toutfwa l lè sou silans, on wè l rete l vibre. Si toutfwa m te yon player. Kòman nou ye la? Sa k fèt menm? Chita non. Chita m ta chita non men m fatige men. Mwen konn sa, yo pa bon. Kòman jounen te ye? Tout tan m nan lari papa. Pou jere w konnen. M al brase pou m ka peye lekòl mwen, m jere tout bagay. E kòman jounen lekòl la te ye cheri? Paske yè swa m antre la byen ta, yo di m, m ap te di m ou gentan ap dòmi. E pou jodi a kòman sa ye? Tout bagay te ok, wi papi, sof ke m te vrèman fatige. Ou t ap dòmi? Ok, fatige, fatige. M panse si w al lekòl, ou antre bonè, ou gentan fè yon ti tan pou etidye leson, ou va leve bonè pou ale. Ki fatig, sa w ap regle konsa ke w fatige? Papi, ou konn premye jou lekòl. Se premye jou m ap te fè nan Aprè sa m ap pran l nan men, ou konn sa m di w. Epi m ap tou gen pou devwa siveye l paske se ou menm ki la ansanm avè l, mwen m prèske pase tout tan m deyò. Si w pou ban m enfòmasyon de li, kòman l ap mennen a lekòl la, epi. Sa m sot di l la. Di l ke ou pa chita nan kay la. Si gen yon bagay k ap pase, se mwen avè m pou l jere sa, paske se mwen ki nan kay la. Ok, pa gen bagay l ap jere ansanm avè w. Donk, ou nan kay la avè l, w ap pran responsablite w antanke gran frè. Pa gen danje non. Ou konnen mwen, m ap travay pou m redi di m ap ban nou tout sa nou gen bezwen, men fòk omwen ou ka ede m jere l. Paske m p ap aksepte l pase nenpòt kòman. Non, nou tout pa t ap vle sa. Ok, jwèt manman w. Pa gen pwoblèm. Ok. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. Wi. Seska! Girl. Ça va? Bien, pou toi? Ça va. Eh, w ap byen pase. Kote sa? Kè m tèlman cho, mwen oblije pase pon pou n al lekòl la. Zen sa k fèt lan la, fòk mwen sou de ti chèz. Chita pitit, m pral ba w zen. Eskize. Alo? Pa di m se li non. Bonsoir. M anfòm e ou menm? Ap pede kou. N ap pale talè, dakò? Raccroche, je suis là maintenant. On va parler. Je suis occupée, dakò? Va me servir. Allez, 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 allez. Je viens. Ya. Babe, M p ap ba w manti, franchman, ou ban m yon bagay ke m pa t janm atann nan ou non boo. Ou dous, ou cute, ou ban m tout plezi ke m poko janm jwenn nan yon lòt fi. E m felisite w pou sa. Se vre bebe? Wè bebe. Ok. Ou vrèman ka rive konnen m prale? M konnen fòk ou ale men fòk m te felisite w pou sa chouchou. Ok bebe. Antouka fòk ou ale bebe ok. Mwah. Mwah. Degaje w m ap tann ou. Anben. Yes. La ti pitit konn gouye papa. Humm. Woo! Ok. E pa yè ou manke kraze malere an? Pitit, se pa mwen ki manke kraze l non. Ban m eksplike w. Ou konnen l te gentan fin ta, m ap prese pou papi m pa rantre avan m. Oh oh, ou konnen m al frape ansanm avè Mike. Ah, ou gentan konn non l? Oh, pa konn non l, se pwazon. Pa di m ou atire non. Non, pa vrèman. Epi, fò gon mennaj tou wi, an palan de sa. Ah. Wi, se sa, mennaj. M bezwen papi m koupe tèt mwen. Oh, ok, al nan kouvan. Ok, ma sè, al nan kouvan. Fò gon mennaj. Dayè ou nan inivèsite mentnan. Kwa? Se sa, papa m jalou anpil wi. Tout le monde est jaloux. Sitou ankò ou se sèl pitit fi l. L ap toujou fè sa. Men kanmenm, ah, mwen menm m ap byen pase la avèk Christopher. M konn sa manman. Ah wi. Antouka, m ap tann ou rive nan twazyèm ane. Ok. Twazyèm ane! Oh, ça va. Oh, bravo. Bravo ma cocotte. Papi m te ka banm pwoblèm nan kay la. Poukisa l ap pede di oh l pa pral peye inivèsite pou men menm ansanm avèk frè m lan, epi pou nou tonbe nan sa k pa sa. Bon wè, si m ta parèt devan papa m on jou m ta di gen yon moun k ap pale ansanm avè m, gade. Kounya la ou pran nan presyon paran sa yo pou pa gen ti mennaj lan. Antouka, tout moun gen vi yo paske mwen m pa t kapab. Wi men, m pa t kapab. Oh! Ma chérie, ban m di w, e pa paske m pa ta ka fè mennaj konsa. Kounye a non. Kiyès ki t ap di l tou? Ban m di w. Kiyès sa? Wi. Baby. Papi. Kòman w ye? Ah, m byen. Men kijan w fè vin la cheri ou pa di m? Oh. Kounye a si m ap vin la fòk mwen di w tou? Pa di sa men. Fèmen pòt la mwen tanpri. Kounye a pou m ap vin kay mari mwen gen fò m rele l pou m di l sa. Pa di sa men cheri ou konn abitye di m sa pou mwen. Ou te manke mwen papi. Ou te manke m. Cheri, m pa konprann non. Pa gen anyen pa gen anyen. Pa konn sa w konn ye, kòman w resevwa m la? Konnen manmi m an Repiblik Dominikèn. Wi, je sais. Se papa m k ap fè tout bagay pou nou, manje se li, peye lekòl se li, al fè menaj. Bon, sa l pral itil mwen kounye a? Bebe, m pa di w dezobeyi paran w kòmsi pou w ap fè malelve, pou w pa aprann, pou w pa pote yon bon kòmsi rezilta ba li. M pa di sa. Gen yon menaj pa vle di kòmsi ou pral fè tout truc de mauvais lakay paran w. C'est quoi l'histoire? Ou konn gason yo kounye a, se yon pakèt blofè wi. Ebyen cheri si w se yon grenn bon fanm tou wap konn kòman pou jere yon gason tou wi. Epi tou timoun tankou m konnen m ka jere gason. M pa bezwen jere. Hey, an palan de sa, kilè l ye la? Li 10 è 19 wi. Nou gen kou 11 è wi baz. E vre nou prale talè. Fò degaje w al pale sou ale baz. Met bagay nan biwo n ale tande. M ap fin bwè sa wi baz m ap kite l pou ou. Ou konn sa. M ap vin la fòk mwen di w. Sa sa vle di m ap vin la fòk mwen rele w pou m di w sa? Pa di sa cheri. Èske w wè l ap sere m? Detann ou, detann ou pa gen anyen m ap sere w. Ok, m ta swete sa silvouplè. Men èske se yon bagay ou chèche pou ale oubyen? Di m non, paske m pa gen, m gen pou m sòti. M pa konprann ou cheri. Mete m klè. Bon m vin lakay ou se ke yon bagay m vin chèche pou m ale non. A bebe, pa konsa. Ou konnen m toujou soti nan lè sa yo pou ou. Jodi a se pou mwen, ok? Dakò bebe? Se pou mwen baby. Ou te manke mwen cheri, ou manje bebe? Ou te manke m plis. Cheri, m pa konprann ou, m ap pale avè w, sa k pase? Pa gen anyen, ou konnen fò m sòti nan lè sa a. Bon, Fò w sòti men jodi an se tan pa m li ye, sa w ap di m la? Ou pa t di m sa. Fò m vin la fòk mwen rele w pou m di w sa? Ou serye? Mike! Cheri. Sa fè mwen w t ap swe la? Sa vè demwazèl w te anndan la? Non cheri, pa enkyete w, se pa anyen, se pa anyen ok, se jis yon moun ki te vin la ki te gen yon ti pwoblèm. Mike, kisa fanm sa ap di la? Waw, waw, waw. Kiyès ki fanm sa? Medam, medam! Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you.